Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, mwen salye nou trè fò maten an nan non Jezi gen tout pouvwa. M di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou privilèj, opòtinite ke l ban mwen maten an. M pa kouche sou kabann lopital. Avan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre dan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche nou, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Fè nou gras maten an pandan ke nou pral pale. Ke volonte w swa fèt nan lavi nou. O non de Jezi. Amèn. Mak, chapitre 8, le verset 22 jusqu'au verset 26. Apre sa, y ale Betzaida. Yo mennen yon nonm avèg bay Jezi, yo mande li pou l te manyen li. Jezi pran men avèg la, li mennen l sòti nan bouk la. Li pran ti gout krache, li mete nan je avèg la. Apre sa, li mete men l sou tèt avèg la, li mande li, Èske ou wè kichòy? Avèg la louvri je l, li di, Mwen wè moun k ap mache, yo sanble pyebwa. Jezi remete men l ankò nan je l yo. Lè sa a, avèg la wè klè nèt. Li te geri, li te wè tout bagay klè. Jezi voye l lakay li, li di l konsa, Pa antre nan bouk la. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou ou maten an, ou bezwen pou Jezi touche w. Ou bezwen pou Jezi touche w maten an. M pa konn konbyen moun maten an k ap tande mesaj sa. Ou bezwen pou Jezi touche w. E lè Jezi touche w, bagay yo pa ka ret konsa. Lè Jezi touche w, lavi w pa ka ret menm jan. Lè Jezi touche w, ou pa ka pa santi yon transfòmasyon. Paske lè Jezi touche w, li touche w pou bon. Lè Jezi touche w, li touche w pou w chanje. Lè Jezi touche w, li touche w pou lavi w chanje. Apre sa, yo ale Betsayida, yo mennen yon nonm avèg bay Jezi. Yo mande l pou l te manyen li. Jezi pran men avèg la, li mennen l sòti nan bouk la. Li pran ti gout krache, li mete nan je avèg la. Apre sa, li mande l. Li mete men sou tèt avèg la, li mande li, Èske ou wè kichòy? Maten an, Jezi touche w deja? Maten an, èske w kwaze avèk Jezi deja? Difikilte, tèt chaje, angwas, perèz ke w gen nan lavi w la, ou poko touche Jezi. Paske otomatikman ke w touche avèk Jezi, ou sipoze geri. Otomatikman ou touche avèk Jezi, lavi w sipoze chanje maten an. Avèg la, louvri je l, li di, Mwen wè moun k ap mache, yo sanble pyebwa. Maten an, ou bezwen pou Jezi touche w yon dezyèm fwa. Ou bezwen pou Jezi touche w yon twazyèm fwa maten an. Ou bezwen pou w kwaze avèk Jezi fas a fas. Ou bezwen pou Jezi manyen w maten an. Paske otomatikman Jezi touche w maten an, lavi w sipoze chanje. Jezi remete men l ankò nan je l yo. Lè sa a, avèg la wè klè nèt. Li te geri. Li wè tout bagay klè. Jezi voye l al lakay li. Li di l konsa, Pa antre nan bouk la. Maten an, li enpòtan, li nesesè pou m di w maten an, mete w nan kondisyon pou Jezi touche w maten an. Mete w nan kondisyon pou w kwaze avèk Jezi maten an. Mete w nan kondisyon pou w fè fas avèk Jezi. E m si e sèten, si w kwaze avèk Jezi, si w fè fas kare avèk Jezi maten an, lavi w p ap menm jan. Vi w p ap menm jan. Ou bezwen pou Jezi touche w maten an. Que le Seigneur vous bénisse maten an. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Fè nou gras, kache nou, kouvri nou, remèt jounen sa nan men w, ke volonte w swa fèt. Fè nou pase bòn jounen dan le Seyè. O non de Jezi. Amèn.